Hola familia, kòman nou ye? Non pa m se Leanne, m espere ke nou tout byen. Jodi a ki se 12 janvye 2020, sa fè 10 an depi anpil fanmi, anpil moun te pèdi lavi yo nan yon gwo tranbleman de tè ki te pase 12 janvye 2010. Videyo sa m pa fè l pou m di nou al abòne, jis pou m monetize l, jis pou fè lajan. Men se jis yon fason de voye yon gwo kout chapo ba pou tout moun ki pèdi lavi yo, pou tout fanmi ki te pèdi yon manm nan fanmi an, jis e se pou sa m ap fè videyo an. Pou raple ke nan lè sa a ki se 12 janvye 2010 nan 4 è 5 è, an Ayiti te an dèy. Jis m ap remèsye Bondye an premyeman paske li te pwoteje m, li pa t kite anyen mal rive m. E konsa tou, nou tout k ap gade videyo sa, nou sipoze remèsye Bondye paske l te fè nou gras lan, li pa t kite anyen mal rive nou nan jou sa. Men pa bliye gen anpil moun ki gen fanmi yo ki pèdi lavi yo, ke jis kounye yo pa kapab geri maladi sa ke yo gen anndan yo a, santiman ke yo te genyen pou moun sa ke yo arive pèdi nan tranbleman de tè ki te pase an 12 janvye 2010 la. Jodi dimanch 12 janvye 2020, sa fè 10 an. Se yon jou, se yon dat, se yon ane, se yon mwa ke nou pap janm bliye, se yon mwa k ap rete nan memwa nou jiskaske nou mouri, jiskaske nou fini. E se sa k fè nou pa si dwe sispann remèsye Bondye pou gras ke l fè nou, pou favè ke l fè nou, paske nou egziste, nou gen vi toujou, n ap viv. Bon, donk, m konnen gen anpil nan nou menm ki pa t ann Ayiti nan moman, ki pa t ann Ayiti an 2010. Men ki te gen anpil fanmi ann Ayiti, ki te gen yon moun ki enpòtan pou nou, yon moun ki te vrèman chè pou nou ki te ann Ayiti nan moman an. Si nou menm k ap gad videyo sa, nou te gen yon fanmi ki te ann Ayiti, malgre nou menm petèt nou pa t ann Ayiti, ke Bondye te pwoteje li, pa t gen anyen mal rive l 12 janvye 2010. Di Bondye mèsi pou sa. Nou sipoze remèsye Bondye jiskaske n gen vi, jiskaske nou pa kapab ankò, paske gras Bondye ki koz e moun ki te chè pou nou an, moun ke n renmen anpil lan, oubyen nou menm ki te ann Ayiti, Bondye te pwoteje nou, ke nou pa t gen anyen k rive nou. Sa te vrèman tris. Sitou pou ou menm ki te lòt bò dlo, ki pa t ann Ayiti, jis, men ki gen fanmi ann Ayiti, ki te jis ap plede rele epi nou pa t kapab jwenn apèl paske pa t gen ont, pa t gen fason de kominike avèk fanmi nou ki te gen ann Ayiti. E sitou ankò pou moun ki te ann Ayiti, ki te gen lòt fanmi yo, sitou nan Pòtoprens, e ok, sitou sa ki te andeyò, ki pa t kapab kominike avèk fanmi yo ki te Pòtoprens, ki te lekòl, ki t ap fè anpil lòt bagay, ki te vrèman tris anpil. Se sa k fè 12 janvye 2010 se yon bagay ke nou pa dwe janm bliye e nou p ap janm bliye, paske se yon bagay ki make nou anpil. Mwen menm m ap raple m nan lè an, mwen menm m te andeyò, paske e moun andeyò m ye, ok. E m te andeyò, jis, malgre tranbleman de tè a pa t frape fò kote m te ye ann Ayiti, men nou te santi l anpil, anpil. E nan moman m te gen 16 an, ok, m te gen 16 an, e jis m pa t vrèman fin konprann sa k ap fèt la, petèt paske se premye fwa e m te viv yon tranbleman de tè nan fason sa. M sonje lontan lontan epi pandan m te ansanm avèk manman m, te gen yon ti tranbleman de tè tou piti ki te pase, men an 2010, e ki te vrèman terib, se premye fwa mwen menm avèk 16 an m lan ke m te viv yon tranbleman de tè e nan fason sa. Sa fè, e ou menm ki gen chans pou jodi an w ap gade videyo sa ke m ap fè an, e m ap fè l 12 janvye 2020, ki sa fè deja 10 an, jis nou dwe remèsye Bondye jiskaske nou pa kapab ankò, paske se gras li ki fè nou la. Se pa pi bon nou pi bon pase lòt yo. Se pa plis bagay ke n fè, se pa plis zèv ke nou fè ke lòt yo ki te pase konsa. Ann di pito se gras Bondye fè nou, se paske Bondye vle yon bagay nan nou menm. Sa fè nou dwe adore l, nou dwe ba l glwa, nou dwe di l mèsi pou sa ke l fè pou nou. Paske jodi an ki se dimanch, e yon jou gen anpil nan nou menm ap an tristès nan moman, ok? Malgre 10 an gentan pase, men nou p ap janm bliye l. Se yon bagay ke n p ap janm bliye. Se menm jan, e ann pran yon egzanp, e menm jan yon manman ki gen yon pitit mouri. Malgre manman ap fè efò, men l pa gen dwa janm bliye e ke l te gen yon pitit. Li p ap janm bliye, paske pitit pou manman oubyen pou papa se yon bagay ki vrèman enpòtan. Manman ap toujou fè efò pou l demontre ke l byen, men li p ap janm vre. Paske gen anpil, anpil, anpil manman ki pèdi pitit yo, pitit gason yo, pitit fi yo. E si nou menm nou la jodi an, se paske Bondye fè nou gras. Bondye fè nou gras. Objektif videyo se pa di nou al abòne avèk chanèl mwen an, se pa objektif pou monetize l, men se jis di nou grandè Bondye, se jis di nou ki gras Bondye, ki kote Bondye sòti avèk nou ke li mete nou kote nou ye an, an 2020, 10 an, jis se yon bagay ekstraòdinè ke nou pa ka konprann, paske miles, anpil, mil moun mouri, pou pa di kantite a, paske m pa vrèman konnen kantite a byen, paske anpil, m pa kwè gen yon moun, gen okenn moun ki konnen kantite ki mouri an Ayiti, paske yo bay yon kantite vre, men se pa vrèman sa, paske pa gen moun ki konnen kantite moun ki mouri egzak. Se yon bagay ki terib li ye, jis nou pa ka kite sa pote nou ale twòp, paske depi nou egziste, nou sipoze viv vi ke nou genyen an, e toujou ap remèsye Bondye paske l fè nou gras. Anpil fanmi nan tristès, anpil fanmi dezole nan moman an, toujou ap panse avèk yon moun ke yo genyen ki mouri, toujou ap panse avèk yon moun ki te chè pou yo anpil, ki pa la jodi an pou yo bay yon akolad, ki pa la jodi an pou yo pou anpil lòt bagay. Men ann pa bliye vi an se konsa l ye, ap toujou gen moun ki ale, ap toujou gen moun ki vini, jis n ap toujou viv avèk de bagay sa yo, n ap toujou viv avèk de sitiyasyon konsa, e moun k ap mouri dan de bagay ki vrèman ekstraòdinè ke n pa ka konprann. E fanmi m yo, mèsi paske nou te gade videyo an, mèsi paske m gen espwa ke m panse ke n ap pataje l pou anpil moun wè l. M pa fè l jis pou m mete plis tristès lakay nou, pou n al panse twòp avèk sa k te pase an, men jis m jis fè l pou nou kapab toujou remèsye Bondye paske n gen vi, paske n ap viv toujou. Ou konprann? Jis se jis objektif sa, se poutèt sa m fè videyo an, jis pou nou kapab toujou sonje ki kote Bondye pran nou, ki gras Bondye fè pou nou, e poukisa n ap viv toujou, èske se yon misyon Bondye vle nou akonpli pou li, oubyen kisa, ki gras, kisa n fè, èske n merite, ok, èske n merite vi ke nou genyen jodi a, èske n merite gras sa Bondye te fè nou an? Men fanmi m yo, e pa tris, paske 10 an gentan pase, malgre se yon bagay ke n p ap janm bliye, men toujou sonje gen yon Bondye ki te fè nou menm gras sa ke l te fè nou an, an 12 janvye 2010, se menm jou sa ke l ap toujou fè pou nou jounen jodi an ki fè nou arive grandi. M te gen 16 an, m te timoun, ke m pa t vrèman konn anyen, men nan moman an, m konprann anpil doulè nou te santi. Malgre mwen menm, kisa l te ye jis, e paran m te fè m al dòmi nan lari, retire m nan kay mwen, sou kabann mwen, ki te vrèman santi m alèz sou kabann mwen, jis fè m sòti, e nenpòt ti souke ki fèt, sòti, al nan lari, al dòmi, m pa t santi m te vrèman alèz nan sans sa, men se konsa l te ye, se konsa pou m te fè l. Men fanmi m yo, mèsi anpil paske nou pral pataje videyo an e n ap e like li paske m konnen sa. M pa pral di nou, m pa pral di nou ke kè m kontan. Men konsa tou, kè m kontan nan yon fason paske m egziste. E menm jan tou kè nou dwe kontan nan yon fason paske nou egziste. Ok, jis m vle nou kòmante anba videyo an, e ki kote nou te ye, e ki kote tranbleman de tè a te pran nou e an 2010 lan. Kisa nou t ap fè, eksetera, e ki gras Bondye fè, nan ki ti sitiyasyon nou te ye nan moman an, ok, ki kote Bondye retire nou. M vle nou kòmante anba videyo an jis pou anpil moun kapab konnen istwa nou, anpil moun kapab konnen ki gras Bondye fè pou nou. Ebyen, mèsi anpil fanmi m yo.